M ap fè lwanj ou, Senyè, paske ou mete m sou de pye m ankò, paske ou pa bay lènmi m yo chans pou yo pase m nan rizib. Senyè, Bondye mwen, mwen rele nan pye w epi ou geri mwen. Ou rale m soti nan bouch twou a, ou ban m lavi ankò, ou pa kite m mouri. Nou tout ki renmen Senyè a, fè lwanj li. Chonje sa l te fè. Li pa tankou tout moun, di l mèsi. Paske, lè l an kòlè, se pou yon ti tan, men li ban nou favè l pou tout tan n ap viv. Lannuit nou kriye, kou l jou kè nou kontan. M te santi kè m poze, se sa k fè mwen t ap di, Anyen pap janm rive m. Senyè, ou fè m favè, ou mete m chita sou yon mòn byen wo. Men, kou w vire do ban mwen, kè m kase. M te kriye nan pye w, Senyè, mwen te mande w sekou. Si w kite yo touye m, sa sa ap fè pou ou? Si w kite m al anba tè, sa sa ap rapòte w? Èske moun mouri ka fè lwanj ou? Èske yo ka mache di jan ou toujou kenbe pawòl ou? Koute m non, Senyè, gen pitye pou mwen. Senyè, pote m sekou. Ou siye dlo nan je m, ou fè kè m kontan anpil. Ou wete rad dèy ki te sou mwen an. Ou ban m on bèl rad mete sou mwen pou m fè fèt. Mwen pap rete ak bouch mwen fèmen. M ap chante lwanj ou. Senyè, se ou menm ki Bondye mwen. Se toutan, toutan m ap di w mèsi. Amèn.